deklarasyon de politik jeneral ki kapab konvenk mwen, e kisa l pral di pa rapò avèk ladministrasyon prezidan Jovenel, ki jodi a montre ke l enkapab pou dirije peyi a. Ki espwa ke premye minis lan ak ekip li a kapab voye sou rès peyi a ki ka pèmèt omwen nou p ap kontinye nan katchouboumbe ke nou ye a. Mwen te prepare pou m te vin fè yon deba, deba avèk tou lè kòlèg, kòlèg ki nan lopozisyon, kòm kòlèg ki pwo-gouvènmantal, pou n al chache enterè nasyonal, pou n al chache enterè peyi a nan sa k t ap fèt yè a. Mwen te rive bonè e m soti nan pami dènye moun yo, paske m pa t vle pran gòl la menm. Ou rive nan Sena a. Men ki lè ou rive nan Sena a? Mwen rive nan Sena a nan zòn midi, pral nan midi edmi. Ok. E mwen menm lè m te pale avèk kolaboratè nou, Léon Cœur-Civil, li te dekri nou sal yo te prevwa, yon ti sal ki pa t ap ka pran twòp moun, e de bagay konsa. Answit, ou santi te genyen yon sòt de, les nerfs étaient à fleur de peau, te gen anpil moun, te gen moun ki te vle antre, militan, etsetera. Pa rapò a atmosfè la, kisa sa te gentan montre w? Non, m te konnen se te yon Sena ki pa t ap fasil yè. E antanke responsab, m te pataje avèk senatè yo sou fowòm nou an preyokipasyon m, e m te di klèman ak Prezidan Cantave, mieux vaut nou ale lantman, men omwen nou pa ofri yon skandal de plis a peyi sa a k ap soufri. M te gentan konstate e konnen pral gen anpil chalè anba a. Mwen, swa chalè la l ap deyò oubyen l ap anndan Sena a. Paske gen senatè ki te prepare pou yo fè chalè yo menm. Tankou mwen menm ki te antre yè la, m te antre yon boul dife sou mwen. M te gen anpil chalè m t ap degaje. San ke m pa t konnen si Patrice Dumont te yon boul dife tou ki ta pral degaje chalè pa l. M pa t konnen si Laërce te yon boul dife ki pral degaje chalè pa l. Donk, menm lòske pa t genyen moun ki soti deyò k antre nan asanble a, li pa t ap yon seyans ki fasil. D'autant plus, les sénateurs de l'opposition, yo genyen yon bagay ke yo, alò, tout semèn dènyè la, yo t ap revandike yo dè dwa. Kisa l te ye? Se lè la, se yon konferans dè prezidan ki te genyen anndan Sena a, nan premye lendi, li te dwe fèt, mwen kwè se nan madi, premye madi mwa de septanm nan. E la, prezidan te lanse envitasyon a tout le monde pou vin patisipe nan konferans lan. Les sénateurs de l'opposition pa t la, sinon ke senatè Latortue, senatè Jacinthe, ki te prezan. E lòske yo rive a 4 a 16 senatè, prezidan Cantave te mande pou n transfòme konferans dè prezidan an an seyans estatitè pou n te ka monte komisyon ki pral analize pyès premye minis la. Komisyon an monte, senatè opozisyon yo te di non yo pa dakò paske yo pa t la. Mwen menm mwen te gen pozisyon de prensip mwen. M di atansyon paske w pa la, ou pa ka krache sou travay ki te fèt dans la mesure où mwen menm mwen brige, mwen pase sou danje yo anba a pou m al nan seyans. Donk piske komisyon an monte, ke komisyon an fè travay li, men mwen menm, Jean Redel Senatus, mwen te reklame dwa pèsonèlman pou yo soumèt mwen dosye tout minis e premye minis lan pou m gade avèk je pa m èske tout bagay byen. Poukisa m di sa, Valery? Se paske lòske prezidan la, premye minis Lapin ap vin anba a, se rekòmandasyon ke komisyon an te bay, te di tout est ok e yo mande yon vòt favorab pou mesye Lapin ak minis li yo. Ò, lè mwen menm vin pran konesans de dosye a, lè m vini, m ap wè ki valè iregilarite ki te genyen, pa t ka genyen reklamasyon de vòt pozitif sa a an favè gouvènman an. E piske yo monte gouvènman sa a, yo monte komisyon sa a, m pa ladan l, m pa t chwazi ladan l, mwen mande dwa pou m ka mwen menm pèsonèlman gade dosye tout minis pou m wè èske bagay yo kòrèk. Ebyen, m te mande. Alò, ou menm ou ta pral fè yon travay teknik alò? Wi, m ta fè yon travay teknik pou m wè èske teknikman yo reponn avèk kritè konstitisyon an li menm li enpoze pou moun vin minis e premye minis. Mentnan, travay, m te mande sa. E la m te gen yon ti. Ou mande sa a kiyès? Ou mande sa a kiyès? M pale, m pale e nan anndan seyans lan, e nan sou fowòm senatè yo kote ki gen diskisyon tout lajounen, tout lannwit, mwen di, men sa m mande. Mentnan, piske nou te genyen konferans lan ki konte komite, komisyon ki pral analize pyès lan, pa t ko genyen dat ki te fikse pou seyans lan. Ò, senatè opozisyon yo te vle konteste travay komisyon an. M te di a prezidan Cantave, ann òganize pito yon konferans ke n ta rele yon konferans espesyal k ap pèmèt kòlèg ki nan opozisyon yo gen dwa yo, yo eksprime sa yo gen kòm pwoblèm, e konsa, lè yo rive nan seyans lan, n ap plizoumwen kapab jwenn nou amonize sou yon denominatè komen ki ta enterè nasyonal la, olye se ti pwoblèm chak moun pral soulve. E prezidan Cantave malerezman pa t tande m, e l fikse seyans li pou yè. Yè, mwen panse, lè m rive, m t ap jwenn yon seyans ki planifye vrèman. Paske, Valéry, lè n ap dirije fò n prevwa. Previzyon ke n dwe fè yo, y ap manifeste atravè yon bòn planifikasyon. E planifikasyon enplike responsabilite ou responsabilizasyon de moun ki nan chèn ke ou menm w ap dirije a. Mwen panse yè lè m rive, tout ap bagay t ap oke, ke seyans pral fèt. Lè m gade, m wè se nan yon ponp finèb e administrasyon Sena a mennen m. M wè yo mete de ti tab, yo ranje chèz kankou moun ki vin wè mò. Atè lansèy, m al pale a jounalis yo, m di kiyès ki fanmi mò yo la, mò a la, en? Paske m wè se nan betiz ke t ap pase e senatè. Mentnan, senatè Laroche pral vini pou l pete l plon, pou l di pa jwe avèk li, e kondisyon sa yo pa reyini pou li e travay la. Sa se 1. Men deyò a tou, te gen anpil moun ki rantre, ki t ap manifeste, gen k t ap manke senatè. Wi, yo t ap envektive anpil senatè, notamman senatè pwòch di pouvwa. Efektivman. Ki yo te pase anba bouch yo menm? Non, m gen yon sèl nèg ki te parèt, ki di, senatè Exantus, remèt 100 000 dola, wi. M mache sou li. Ah, yo te gentan konnen w gen 100 000 dola? Oh, gon nèg ki pèmèt li di m bagay sa, wi. Ok. Misye di m konsa, senatè Exantus, remèt 100 000 dola, wi. Remèt 100 000 dola. Sa w di misye? A kiyès w ap pale? M di, a kiyès w ap pale? Li di m, non monchè, m konnen w pa pran kòb. Men, vote pou pèp la. M di, ou konn sa k pase? Respekte moun tande. Ay. Wè. Epi apre sa, ou fè chemen w, ou antre nan Sena. Wi, m antre nan Sena, m antre, mwen pale avèk tout gwoup yo. M pale avèk gwoup ki nan opozisyon an. M pale avèk gwoup ki kont, ki pou pouvwa a. M pale tou ak biwo Sena. Bon, fò m di w, Valéry, pa gen biwo Sena. Pa gen biwo Sena. Se senatè Cantave sèlman petèt k ap fè efò. Kot rès manm yo? Ki rès manm yo la? Non, ou konnen, Sena a eklabouse pa plizyè eskandal. Non, nèg yo tounen wi. Garcia di l tounen ak tout lòt kamarad la wi, o non Dye. Non, sa e nan radyo nou tande yon pakèt deklarasyon. Men menm pèsonèlman, kòm mwen di w m pa t la. M antre yè, m te rantre yè pou m te wè tou kòman est composé, est constitué le bureau du Sénat. Mentnan, pliske. Wi, yo pa t syeje, o non Dye kòm kestè pa t syeje? Non, pa t ko, nou pa t ko rive nan nivo sa a menm. Ok. Paske pa t gen moun ki te chita menm, ou konprann? Dakò. Men menm, se te youn nan kiryozite ke m te pote yè, pou m te wè kòman est constitué le bureau du Sénat. E m te wè, mwen menm, atravè mouvman ki t ap fèt yo, senatè Cantave te au four et au moulin, t ap eseye gade kòman l te ka kenbe fè seyans lan. E m te rann mwen kont, mwen, mwen gon kote m te eklate tou, paske m te estime ke Sena a p ap dirije. Ok. Mentnan, m tande senatè Cantave di ke li te gen plan A, plan B, plan C, jiska plan D. Ou te konn plan yo? Senatè, e sa w ap, ou di senatè Cantave. Ò, si se te senatè Cantave sèlman, ou ka monte yon plan e chak plan yo, yo twouye. Plan yo gen twou ladan yo. Paske, Valéry, se pa san rezon lejislatè la prevwa se 5 ou 6 moun k ap dirije biwo Sena a. Se paske se gran desizyon yo dwe pran nan reyinyon ki fèt, nan seyans de travay ki fèt nan avèk direktwa Sena a, a moun k ap dirije Sena a. Lòske se prezidan sèlman k ap pran, pa bliye, n ap fè politik. Prezidan gen dwa ap pran yon plan A e menm nan menm gwoup 5 moun k ap dirije Sena a, yo bezwen prezidan an echwe, epi yo menm tou y ap ouvri vàn pou fè l echwe. Donk, mwen menm mwen te konseye sa ak prezidan Cantave. Leadership wa l ap efikas Lòske chak moun ki nan chèn de kòmandman w nan, li estime ke l gen enpòtans. Lòske ou fè bagay yo pou kò w, se si. Men jan w ap pale la, jan w ap pale la, senatè Senatus, ou son trè pwòch Cantave, wi, jan m wè a. Wi, m te vote Cantave. Ou sonje m te nan eleksyon primè fas a Cantave, li genyen m pou yon vwa, e m te pran kouraj mwen a de bra, m vote l, m fè kanpay li, paske m te di si m pèdi, m ap sipòte l, menm jan l te di si l pèdi, l ap sipòte m. Donk m kenbe mo m jiskaprezan e m toujou konseye l pou m di l men sa pou l fè pou le byen di Sena. Ok. Men yè, lè w byen gade jan sitiyasyon an prezante, ou wè genyen anpil militan ki devan, e ou deja santi ke bagay la p ap santi bon. Non. M te konnen l pa t ap santi bon. M konnen l pa t ap santi bon, sepandan, si lidèchip prezidan Cantave pa t mete aleprèv ankò, se kesyon li te ka kontwole. Valéry Numa, mwen menm mwen te commissaire du gouvernement, lòske m ap gen nan asans kriminèl, gen de moun w ap jije, se peyi a nèt ki debake anndan sal de seyans lan. Sepandan, ou gon disiplin ke w ka mete. Moun yo se moun yo ye. Pa bliye si yo vin anba a, y ap kriye aba moun, senatè ki pwogouvènmantal yo, sè ke yo gen yon filyasyon kèlke pa avèk senatè ki nan opozisyon. Men yon senatè ki nan opozisyon, se yon kòlèg ke l ye. Mwen menm mwen prezidan, yè, si m vle seyans lan fèt, premyèman, m t ap fè yon apèl alòd anndan espas ke m ap dirije a, pou m di atansyon tout moun ka vini, sepandan gen yon kòman pou ye. Depi w pa respekte kòman pou w ye a, mwen menm m ap aplike lalwa kont ou kòm prezidan. Men avan menm ke m al la, piske se kòlèg ki envite moun yo vini, m t ap pale a kòlèg yo. Pou m di kòlèg, ekoute, mwen dakò pou vin avèk apui popilè ke w bezwen pou fè travay ou. Sepandan, mwen menm, w ap ede m sekirize w, sekirize lòt kòlèg ki anfas ou a, paske m gen yon responsablite anvè nou tout. Yon fwa sa ta fèt, mwen menm, m asire m, m t ap pale a yon senatè tankou Kato, m pale a yon senatè tankou Cassy, m pale avèk Beauplan, y ap tande, m pale a Ricard, y ap tande. Paske ils sont des collègues avisés. Wi men, wi men tande ou pa, senatè Senatus, tande ou pa, gen yon bagay ke yo te gen dwa prevwa e yo ta pral fè, e sa pa ta pral anpeche ke yo pa fè l non. Pa egzanp, w ap gade, majorite moun ki te vini yo, se te moun Don Kato wi, Don Kato ki te vin avè yo, kèlke pa. Wi, m konnen. E sa fè m di w, kèlkeswa, ban m ba w yon ti egzanp, Valéry. Yè oswa nou anndan, genyen yon tantativ densandi ki fèt pou met dife nan chanm depite a. Si, imajine se yon bonm nou te lage sou Nou te tou la, nou te tou la. Ni mwen menm, ke yo di ki fè ekilib. Yè swa m pale ak yon gran otorite ki di m se yon homme de frontière, nan sans m ka pale ak tout moun, m t ap mouri. Kit se Beauplan, Kato ki nan opozisyon yo t ap mouri. E lòt moun tankou Nahoum, tankou Fethière ki nan lòt kan tou, yo t ap mouri. E nou tout te nan espas la. Se sa k fè m di w denominatè komen an fò n toujou chache l. Moun yo ki vini k ap rele a, kèlkeswa se yon bagay yo ta jwenn ki fè yo vini, kèlkeswa se santiman pèsonèl yo k mennen yo vini, ils sont des Haïtiens e yo gen dwa pou yo vin nan seyans lan. Mentnan, dwa yo a pa fè pase tou, e pa pase eponj sou devwa yo. Devwa pou pèmèt mwen menm mwen fè travay mwen, pou yo pa agrese m, pou yo pa agrese lòt senatè yo. Wi, men nan kesyon, nan koze leadership ke w ap pale a, pa rapò a senatè Cantave, prezidan Sena a, kisa w panse misye te dwe fè ke l pa fè, k fè ke li pa rive kontni sitiyasyon an? Premye bagay Cantave fè, se ke Cantave panse l ka pase nan chanm depite, menm jan l wè Gary Bodeau pase a, Cantave panse l ka pase konsa. Chanm depite a rele chanm depite. Sena a rele Sena. Anndan Sena, Valéry, ou pa la. Men w ap pèmèt mwen di w chak senatè se yon repiblik. Chak senatè se yon pwisans. Kèlkeswa. Gen negosyasyon ki ka fèt nan chanm depite a, yo fè negosyasyon an pa makòn, men pou Sena a gen lè se pa grenn. Monchè m ap di w, tout sa posib. Gen bagay ou ka pale avèk yon grenn senatè, ou ka gen menm bagay sa ou ka pale l avèk 50 a avèk 60 depite. Èske w konprann? Mentnan, panse ke w ap ka swiv Gary Bodeau, ki li menm pase ak depite yo. Ou men kijan l ta pral fè l la a? Cantave? Non, men sa k pase. Kalkil prezidan Cantave fè, se ke li gen 17 senatè nan bò pwo-gouvènmantal la. Wi. Avèk 17 senatè, y ap sèlman antre biw, biw, biw. Ya, epi vòt. Menm lè y ap rive nan fen seyans lan, epi gouvènman rati. Ok, dakò. Pou debou kont asi. Kont asi pou debou, oubyen kont debou pou asi. Wè. Wè, konsa. Wi, se yon trè move kalkil. Mentnan, Wi, men atan, atan, men l t ap toujou pran yon tan, senatè, piske kanmenm gen yon minimòm de pwosedi kanmenm ki ta sipoze respekte, asavwa, fòk apèl nominal, konstate ke gen kowòm, epi dezyèmman, lekti, fè moun yo vini, epi fò premye minis lan ta li pil bagay li yo, non? Ban m di w yon bagay. Senatè Cantave di m l ap rive nan Sena a 8 è 30 yè maten e di se 9 è l ap kòmanse a seyans lan. Ok. Se te nan manèv pou l gade si l ka pase rapid. Men anndan Sena a, gen senatè ki gentan nan opozisyon ki gentan al la depi 7 è 30. Wi, y ap vin avan, y ap vin avan. Yo vini, yo chita, y ap veye. Ya. Vè 9 è, 10 è, m rive nan zòn Pana, m rive Panama nan zòn 10 è, yo di m e gentan gen anpil ki gentan la, nan opozisyon an. Donk se pou di w, o nivo di Sena, se pa menm vijilans. Mentnan, se nan jan sa a prezidan Jean Cantave ta pral antre ki pèmèt li pa t vle fè konferans prezidan elaji ke m te mande l la. M te di l, prezidan, menm lè opozisyon an se estrateji l ap deplwaye, ou menm si w bezwen pase, fòk ou deplwaye dè estrateji administrativ kote ou menm ou rete toujou odesi de la mele. Nèg yo di yo pa t nan konferans dè prezidan ki monte komite e komisyon an, yo genyen griyèf, ann kreye espas pou yo ekspoze griyèf yo. Nou menm ki endepandan anndan Sena a, nou gen dè griyèf. Griyèf sou moun k ap dirije Sena a. Nou, n ap kesyone sou moral Sena a. Nou kesyone sou vizaj ke Sena a voye bay popilasyon an, ki fè nou menm, nou gen kote nou rive, nou wont pou n di nou se senatè. Nou di n ap pral ekspoze tout sa yo anndan yon konferans dè prezidan elaji, e konsa, n ap. Wi, men w ap pale de avan seyans lan, alò? Avan seyans lan? Avan seyans sa a. Ok, se sa w te pwopoze. Nou te di tou, Sena a rate yon pakèt okazyon pou l jwe wòl de lidè ke peyi a ba li depi jiyè 2018, kote n konnen an seri yon bann aktivite lòk peyi. W ap wè Valery, peyi a lòk, ti machann k ap vann pate, k ap vann patat la soufri de li, paske maten l pa jwenn gaz pou l al travay tou. Menm jan mwen menm ki gen machin, m ka pa ka jwenn gaz pou m al travay. Lòk peyi a vle di, paran ki mennen pitit li lekòl nan lise, nan lekòl nasyonal la, ka pa ka achte liv, menm jan ou menm ki jounalis ki dèyè mikwo a la, tren de vi w ap redui paske se peyi a k ap sipòte kesyon peyi lòk la. Mentnan, piske Sena a te rate okazyon l pou l jwe wòl li, mwen menm mwen di, Prezidan Jovenel, mwen pale ak li, mwen wè responsablite l, men il n'est pas le seul responsable, même lorsque c'est lui le chef de l'État. Sena gen responsablite pa l, Chanm depite a gen responsablite pa l, lajistis gen responsablite pa yo pou yo jwe nan kriz peyi a. Mwen di se lokazyon plis ke jamè pou Sena a, piske Chanm depite a ap pati an janvye, gen yon tyè Sena k prale an janvye, pral ret 19 senatè sèlman, donk nous allons avoir un parlement dysfonctionnel avec seulement 19 sénateurs. Anvan menm ke nou rantre nan lojik pou nou al nan ratifikasyon gouvènman, se pou n gade ak prezidan Jovenel ou egzekitif la, ki mòd de gouvènans k ap genyen sou peyi a aprè janvye 2020. Paske enfòmasyon yo fè n konnen, Valery, ke gouvènman sa a ki devan Sena a, ta yon gouvèneman de tranzisyon e ke arive an 2020, prezidan an pral voye gouvènman sa a ale pou l ranplase l de son propre chef, e lè sa l ap met moun li vle ladan l. Li enfòmasyon pou nou ke prezidan an vle voye 2 tyè Sena ale pou l koupe manda 2022 yo, pou l redui Sena a 10 senatè, e ladan l l ap pran 6 li mete minis, l ap voye 4 Ki prezidan k ap fè sa? Prezidan Jovenel Moïse? M ap ba w enfòmasyon ke m genyen yo. E enfòmasyon sa a m pataje l ak prezidan de vizu. e m pataje l avèk li nan zòrèy li pa telefòn. E ke Ou kwè prezidan Jovenel Moïse gen tout bout kann sa yo nan bwèt li? Bon, antouka frè m, se politik k ap fèt, mwen menm m ap wè peyi a. M di anvan menm ke n rive nan katchouboumbe sa a, antan kòm deta, fòk omwen nou ale odevan pou n kapab stope deriv sa a. Nou genyen kesyon dyalòg nasyonal ke y ap pale a. Mwen menm mwen tande l anpil nan bouch egzekitif la, men m kesyone m sou veritab volonte ke yo ta genyen pou òganize. Senatè, m p ap antre nan sa a, paske maten an m vle gade sa k pase nan palman an, m vle gade avni lan. Pwobableman n a gade sa yo aprè. Men ban m gade seyans lan li menm. E deja te genyen yon ti lese frape ant Don Kato e yon polisye udmo, yon bagay konsa. Si byen ke yè, m pale avèk Don Kato nan Vision 2000 à l'écoute sou sa, jisteman, li te di m ke li te pale avèk yon manm udmo ki te yon ti jan ap pwovoke l, ki te menm di ke l ka arete, ka tire l, yon bagay konsa. Brèf, bon, mentnan, sa s'arrête là, men lide se te paske misye ta pral te rele de moun ki pou te vini, men pa bliye m pa t la. Donk sa vle di m pa konnen, e se swit evènman an k ap pral montre nou ke èske moun sa yo ke Don Kato te vle ki rantre anndan espas la, èske kèlke pa se pa t de moun ke lapolis te gentan wè ki te yon ti jan e ka vin bay pwoblèm, etsetera. Brèf, mentnan, m tande senatè Cantave di ke pou dè rezon de sekirite, anfen pou kesyon de sekirite, li te solisite lapolis, de bagay konsa pou te vin asire sekirite e an sipò a lòt ekip sekirite palman genyen deja. Men on dirè li di l pa jwenn repons. M pa tande kesyon an byen non. On dirè senatè Cantave pa jwenn repons o nivo de lapolis pa rapò a kesyon sekirite. Paske kèlke pa, sa k fèt la tou, gon pwoblèm de sekirite ladan tou. Bon, m ap di w yon bagay. E m te di w talè a, e anvan menm ke kesyon te rive, fòk te genyen antre nou yon pacte de gouvernance ou de gouvernabilité ki ka entèveni. Men ban m di w, sou kesyon sekirite, se lapolis ki dwe fè travay li. Lòske w rele lapolis, ou di l sekirize yon espas pou ou, se li ki konnen ki estrateji l ap mete an branl pou l sekirize espas la. Efektivman, mwen aprann yè, lòske enspeksyon jeneral te vin anba a, m te la lòske y ap tande senatè Kato, ki eksplike kòman li te viktim de yon agresyon vèbal de la part de yon ajan polisye. Ou di yon bagay la, ke moun k ap vini yo, lapolis kapab te gentan wè, se moun ki ka bay pwoblèm. Mwen menm kòm ansyen komisè gouvènman, m parèt sou anpil moun yè tou, mwen wè gen moun ladan yo ki gen ti pwoblèm. Nan a l'œil nu, ou ka wè sa. E si ofisye de polis la nan espas la. Èske li pa prejije? Non, l gen dwa prejije, wi. Paske mwen m fè kriminoloji. Donk m gen de karakteristik depi m wè l, li ban m dwa a de konklizyon. Li gen dwa, konklizyon gen dwa pa revele vrè. Sepandan, li kapab pèmèt mwen menm m fè travay pa m. Menm jan pou polisye a tou, li kapab gen yon entisyon ki di l atansyon, ba l fouye kèk moun, ba l fouye tèl moun. Mentnan, mwen menm, mwen regrete lòske genyen pwoblèm antre otorite yo ak otorite yo. Polisye yo la pou sekirize nou, senatè yo la pou fè travay popilasyon an. Tank nou ka gen yon amoni degaje, li bon. Nou pale ak polisye a tou yè. Mwen menm avèk senatè Larèche, senatè Gelin, nou te rele polisye nan patwouy yo e nou tande yo. Mwen panse gen yon vèsyon k ap sikile nan laprès la ki pa fin twò kòrèk. Nou oblije abòde kesyon an avèk bokou pli de takt, avèk bokou pli de pwofesyonalism pou nou pwoteje senatè a nan travay pa l e pou n pwoteje polisye a tou nan jwe atribisyon pa l kòm responsab de sekirite anndan peyi a. Mentnan, PNH la pa t reponn a kesyon prezidan Cantave, mwen m ap di, ak solisitasyon l de preferans, mwen m ap di la ankò, fò n kesyone volonte ke otorite yo genyen pou seyans lan te fèt. E ki tip de polisye yo ta pral mennen? Èske yo ta pral vin fè polisye vini tou pou vin tire sou moun yo k anndan an? Ou pa t ap kapab fè sa, paske nous sommes des élus, e moun yo, se yo k mete nou la, se nou, e nou ranplase yo, nou vin nan plas yo pou nou fè yon travay pou yo. Ou pa ka tire sou yo. Ou pa ka vin ba yo baton, sof ou te ka vin di pou di yo, atansyon, p ap ka fè bri pou senatè yo pa ka travay, nou p ap ka agrese senatè. Wi, an jeneral, paske dayè, se pèmi ke seyans yo se seyans piblik, sof ke, anpil fwa, si moun yo deside ap fè dezòd, yo gen dwa mande yon moun sòti, paske l ap fè dezòd. Efektivman. Kounye a, si senatè Cantave mande, pa egzanp, pou yo voye SWAT ba li, lapolis la pa reponn, m ap di bravo lapolis. Paske SWAT pa yon inite ki antrene pou jan de aktivite sa yo. Lè SWAT rive, li menm se baton l bay. Se tèt li kase. Se ak mò l pati. Mentnan, ou pa ka di SWAT vin entèvni nan lakou yon Sena ki se yon espas popilè. Yon espas kote pèp la kwè l gen plas li. Èske w konprann, Valéry? Mentnan, m p ap ankò la enkrimine lapolis la si yo pa t voye inite ke prezidan te ka. Wi, men komisè Pòtoprens lan, komisè polis la, Joël Casséus, misye t al nan biwo senatè Cantave avèk yon dizèn CIMO, men yo ta pral retounen akòz senatè opozisyon yo pa t dakò pou yo te entèvni anndan Sena a. Non. La ankò, se kesyon de leadership. CIMO se kò ki aple pou l mete lòd. Otan ke m ap gade l, m pa menm wè CIMO a konn gen zam nan men l fasil nan lari a. Si senatè opozisyon yo di non, CIMO p ap entèvni, mwen menm kòm prezidan m ap rele senatè opozisyon yo, m ap di mesye, pour notre bien commun, paske ban m di w Valéry, Yo di m yè gen nèg ki te gen zam sou yo nan lakou a. Yo di m gen nèg ki te gen sereng sou yo, ki yo pike yon manm pèsonèl Sena a ak yon sereng. Ann pran egzanp moun sa a se yon moun ki enfekte o VIH sida, ki pike lòt moun nan avèk sereng ki itilize deja a. Donk li kondane moun sa a a yon maladi ke moun nan pa t milite pou li. Mentnan, mwen menm kòm prezidan, m gen pou devwa pou m pwoteje pèsonèl administratif la, pou m pwoteje senatè k nan opozisyon an, menm jan sa k nan k ap pwomote gouvènman an. Lòske gen yon nèg ki gen zam afe sou li nan sivil li yo, li ta rale yon zam, m ap pran egzanp, yè m wè senatè Willo ki tire kout pwen sou yon manifestan. Ok. Sa manifestan, sa manifestan, sa manifestan te fè l li menm ki fè l fè sa? Li di l vòlè. Willo di a kiyès ou pale? Willo parèt li kiw kout pwen. Ah Willo, Willo tire l yon kout, ok dakò. Wi. Willo gen zam sou li. Kote Willo tire kout pwen an gen nenpòt 15 a 20 nèg ki mase. Ladan yo gen de figi ki dwòl. Ok. Imajine yon enstan ke youn nan mitan 15 a 20 an rale yon zam, yo kow sou Willo. M t ap pase dèyè a ak senatè Latortue wi. Bal la ka travèse Willo l vin pran m wi. Li pa t ap pran m non, m te priye anvan m ale. Wi, non, se pa sa. Se pa paske w te priye. Paske nan espas, non, senatè tande, non, nan espas kore a, si gen echofoure, si gen echofoure, nenpòt bagay ka rive. Valery, yon ti moman. Se pou m di w kisa? Se pou m di w espas la lòske li pa sekirize, nenpòt moun ka atenn a nenpòt kèl moman. Se poutèt sa mwen menm m t ap pale ak senatè opozisyon yo, m t ap di kite m jwe wòl prezidan m. M pa konn si w la. M t ap di l kite m jwe wòl mwen, paske m gen pou devwa pou m sekirize e moun k ap manifeste yo nan espas la, e moun ki vin travay nan espas la, dont les sénateurs. Ok. Mentnan, mentnan, e m pa konnen kijan sa vin pase avèk senatè Willo Joseph. Yo te vin antann yo. Yo te vin antann yo? Yo pase men nan kou. Yo pase men nan kou. O, yo menm di misye, gon moun ki menm di m ke senatè Willo te menm ba misye yon ti tchotcho. Sa ka rive. Te ba misye yon ti tchotcho. Ay, moun yo, yo konn lòt wi, frè m. Ah wi. Yo di, yo di m. E la, ase sou pou gade èske pa Yo di m senatè a foure men nan pòch li ba misye yon bagay. M pa konn konbyen l te ye, men l ba misye yon bagay. Ok. Mentnan, kounye a, seyans lan, ki lè ou menm ou gen konsyans ke seyans lan p ap fèt? Ah, monchè, m ap di w. Mwen menm, mwen rantre nan Sena a, men m konnen l ap enposib pou seyans lan reyalize, pandan ke m te panse n t ap kòmanse kanmenm. Mwen vin rann mwen kont seyans lan p ap fèt vè zòn 11 è di swa. Paske mwen wè senatè Cantave, li. Non, kòman 11 è di swa? 11 è di swa, nou te anba, wi. E lè sa w vin rann ou kont ke l p ap fèt? Wi. Men sa k pase. A ki lè kraze a fèt? Ah, kraze fèt, kraze kòmanse fèt depi nan zòn 1 è, 2 è. Wi. Men m pral rann nou, nou pral rann. Ah, nan plan B a, kòmsi pral fè l nan lòt sal. Te gen tout posiblite ki te ale. Ah, dakò, ok. Epi m ap di w yon bagay, te gen yon veleyite seyans chanpwèl tou. Ok. Kòmsi senatè pwoblèm yo prale, epi senatè k pa gen pa bay pwoblèm yo, yo pral fè yon jan pou yo rete kèlke pa, epi yo frape bagay la kow! Yo di le gouvernement est ratifié. Ok. Kounye a, tout nèg oblije ap veye. Donk sa vle di ke lè misye fin li l, misye t ap fè, men fò l ta li l kanmenm. Ah, monchè, m ap di w bagay, estrateji chanpwèl, se chanpwèl ki konn sa. Ah, dakò. A di depi tout moun la, di, èske tout minis la? Ok, ok, pa gen pwoblèm. Epi, ceux qui sont pour, ceux qui sont pour, leve lamen. Se sa, kounye a la, tout nèg oblije. Ah, malen, malen, edmi. Wi, wi, nou rete la, pou n asire n ke gouvènman an ale, nou asire n ke gen les ténors pou gouvènman tou y ale, nou asire n pa gen pèsonèl ki disponib avan menm ke nou, nou menm nou deplase. Donk se lè sa nou wè pa t gen seyans, wi. Ok, ok. Ok, bon, mentnan ban m retounen sou sa k rive a. Senatè, kòman w jije yon seyans pral fèt, paske se trè danjere. Ou sot eksplike ke sa ta ka rive ke nenpòt nèg te rale yon zam, li tire, nenpòt moun te ka viktim. Ke de senatè deside mennen de moun, men se a desen, hein, paske m si e sèten ke, ke se swa senatè Don Kato oubyen nenpòt lòt senatè ki te ale avèk moun yo, yo te an misyon, yo konn sa moun yo, yo konn poukisa yo te mennen moun yo, ou dakò? Movèz pratik e movè presedan. E pa yon presedan non. Pratik, men se pa yon presedan. Bon, sa fèt deja. Presedan paske li repete 2 ou 3 fwa deja. Wi, donk, ok. Donk, nan ka sa, pa egzanp, ki jan ou menm, ann di ke, ok, ban m retire chapo senatè la nan tèt ou, ban m mete chapo komisè gouvènman an. Ou komisè gouvènman, epi kounye a yo mennen w sou lè lye pa rapò a sa, ki jan w t ap reyaji? Se ak de vandalism ki li. W ap wè moun yo antre jisk nan sal Sena, yo pwofane espas la, yo monte sou tribin prezidan an, yo fè anpil dezòd, kraze vit, kraze chèz, eksetera. Se pa de zak ke nou menm nou kapab aplodi, dans la mesure où ça ne fera pas avancer notre pays. Gen pwoblèm. Senatè ki vin avèk moun yo gen responsablite pa l moralman nan sa k rive a. Paske ou ka vin ak moun yo pou vin sipòte w nan demach yo lòske w estime ou kapab parèt minoritè. Sepandan, fòk nou kontinye respekte lalwa, règleman enteryè. Ban m ba w egzanp. Si m komisè di gouvènman, gen dezòd sa ki fèt yè, anndan Sena, m ap arete moun. Lè se senatè ki kraze biwo, m pa ka arete senatè a nan espas li a, paske lalwa di m non. Men lòske se yon sitwayen ki parèt ki kraze, mwen kapab arete sitwayen kòm komisè di gouvènman. Tankou prezidan, tankou nouvo prezidan, tankou nouvo prezidan Sena a, Ti Rasta. Kòman? Nouvo prezidan Sena a, Ti Rasta, nou t ap mare li? Non, ekoute, sa, nan tout peyi di mond kote n ap fè lalwa, ap gen kòd ki pase. Mentnan, mwen menm kòm senatè ki vin avèk moun nan, m mete l nan yon sitiyasyon politik e legal iregilyè. Lè sa a, mwen met moun nan nan yon avanti ke l pa menm metrize. Antanke lidè, m pa t ap pouse moun yo rive jiske kote yo rive a. Mentnan, li rive, nou vle espere ke nou tire leson de sa e ke l pa kontinye konsa, paske l pa ka pèmèt a enstitisyon yo pou yo fonksyone vre, se konsa nou prale. Menm lòske gen anpil griyèf, gen anpil pawòl ki pale kont senatè, gen pawòl ki vrè, gen move zak ke senatè ap pwodui. Men sa pou n konnen, Valery, senatè ki nan Sena yo, se popilasyon an k vote yo. Sa m di w la, li grav wi. Ou tande y ap pale n de tout tip de senatè k genyen. Men se Lwès ki te deplase, ki vote Senatus, ki vote Dumont, ki vote Kato. Se Lwès ki vote tout lòt senatè nan tout depatman ki vin reprezante yo a. Se peyi e pèp la ki vote yo. Mentnan, leson ke n dwe tire de sa, nou menm k ap fè peyi, nan lejislati k ap vini yo, ki tip de moun n ap voye al reprezante nou. Wi, men ann atandan, ann atandan, senatè Senatus, moun ki kraze, ki fè tout travay, tout zak de vandalism yo, e yo fè lavizyè leve, yo, tout moun wè kiyès yo ye, videyo yo la, foto yo la, etsetera. E se sa m vle di w wi, sa vle di ke. M ap di w pi rèd. M menm aprann yo voye foto ban mwen la, e gen anplwaye Sena ke nou wè ki ap kraze tou. Ke? K ap kraze tou. A, de anplwaye anndan Sena? Anplwaye Sena ap kraze, gen senatè, anplwaye nan Sena ki gen megafòn nan bouch yo, k ap joure tou. Ah, ok. E la ankò, m ap kwè se yon pwoblèm d'administrasyon. M ap di w yon bagay, Valéry. Si sal seyans lan ap ouvri pou moun yo rantre ladan l, fòk gen yon ajan sekirite pou l ouvri l pou yo. Mwen menm senatè, m pa ka rantre nan sal la jan m vle. Non, non, enben se kraze l kraze. Se kraze yo kraze pòt, kraze vit, wi. Non, yo kraze pòt antre a tou? Yo kraze vit, mwen yo kraze yon vit yo antre. Non, yo kraze vit. Gen yon kote ki gen vit, men gen yon kote se bwa ki. Enben yo kraze sa yo, yo kraze sa yo, imaj yo la. Yo kraze yo pou yo antre. Ah bon, si yo kraze, yo kraze la, se yon lòt bagay. Men ankò, Valéry, si moun yo pral kraze, gen yon senatè devan yo, m ka konprann ajan, moun ki responsab sekirite palman an, te ka pa ka reyaji fas avèk senatè a ki devan moun yo. M poko konnen kòman sa te fèt, kòman sikonstans lan rive. Wi, men kèlkeswa jan l ye, tande, m ap gade pa egzanp imaj yo. M wè te genyen de polisye, te gen moun sekirite o nivo di palman. Men nan moman kraze a, èske ou panse lapolis gon bagay li te ka fè la anndan? Wi, wi, lapolis ka fè. Sa l te ka fè? Lapolis ka fè, paske lapolis ka entèvni. Depi kraze a, Valéry, se pa lit ki genyen ant senatè anndan asanble a k ap fè dezòd, k ap kraze, lapolis ka entèvni e met lòd. Met lòd la vle di li ka arete moun, li ka gaye moun yo pou pa kite yo kraze. Lapolis gen dwa l. Li gen dwa l pou l pwoteje les vies et les biens. Li gen dwa. Wi, men sa depann de sa sa ta pral pwovoke, wi, paske gen de lè ou gen dwa pral fè yon arestasyon pou w kapab trase yon egzanp. Hein? Lapolis rete lapolis. Lapolis rete lapolis. Ok. Ou konprann? E se vre, se yon espas ki pirman politik. Sepandan, gen moun ki abilite pou yo vin egzèse dwa politik sa a pou popilasyon an. Moun yo ka toujou vini. Mentnan, nan ka sa a, senatè. Ban m ba w egzanp, Valéry. Ban m ba w egzanp. Yè, nan youn nan nèg ki te di m, senatè, senatris, remèt 100 000 dola. M al pale a misye. Wi. Epi m jwenn yon ansyen grefye ki nan mitan yo. Yon ansyen? Yon ansyen grefye. Grefye, ok. Wi, Yves André, Yves André Joseph, m kwè misye rele. Ok. Men misye se militan ki ap mare nan po opozisyon an. Ok. M kenbe misye, m di misye, kanpe, ey, ey, èske w janm konn senatè Jean Renel konn desann tèt li devan lajan nan men moun isi? Lè m te komisè, ou te grefye, ou te janm pa konn moun te konn voye kòb ban mwen? Misye di m non senatè, non senatè, men vote pou pèp la. M di, ey, kòman w fè di m kòman m vote? Gon lòt ki di m, m te vote w mwen menm senatè, m ka mande w kòman pou w vote. M dakò avèk li. Paske yè maten. Li pa oblije te vote w vre non. M gon kolèg nan sektè prive a. Abolotcho tou. Nèg ki di w sa, li pa oblije te vote w vre non. Abolotcho tou. Non, li pa oblije vote m. Men nan yè maten, Valery, m desann nan èpòt. Premye apèl m resevwa, se yon gwo nèg nan sektè prive dèzafè la ki di m senatè, mwen rele w se yon apèl sitwayen. Mwen, m vle di w ke nou ap soufri nan sektè la. Peyi, mwen konnen ou menm antanke senatè w ap fè travay pa w, men peyi a bezwen yon gouvènman. M konnen m pa ka di w kòman pou w vote, men senatè, nou kwè peyi a bezwen gouvènman pou l avanse. M di l Jan pran akt. Men l te gen dwa mande m pou m vote nan tèl direksyon. Paske li pa ka òdone m. Li pa ka òdone w. Non, se nòmal, se nòmal. Vote nan tèl direksyon. Èske w konprann? Men, byen si. Donk, m pran vwa sitwayen yo, m di kite m al fè travay pa m. Èske w konprann? Donk, moun yo kapab vini, yo di senatè, senatris, m ta renmen w vote nan tèl direksyon. Men yo pa ka vini pou yo di m, si m pa vote nan tèl direksyon, y ap boule m. Yo pa gen dwa sa. Wè. Mentnan, ak de vandalism lan, nou jis konstate ke pa gen anyen k fèt. Sètadi, si byen ke gen tantativ pou ke n te eseye regwoupe ankò, etsetera. Donk, ti mesye ki vin fè bagay sa yo la, monte sou biwo a, yo pa pase akote non, gen nèg ki vòltije, bagay konsa, etsetera. Tankou nèg sa yo la, yo dòmi lakay yo nòmalman, pa gen pwoblèm, etsetera. Se revandikasyon popilè? Bon, monchè, m wè prezidan, gon prezidan yè swa k tou pwoklame l, Mwen, misye leve men l anlè, wi, se kòmsi li di li pa pase nan eleksyon, li prezidan. Enben, kòm prezidan Jovenel apiye Guaido, li te gen dwa apiye sa a tou, wi, pa m konnen. Wi. Antouka, se de evènman ki vrèman tris. Nou pa t gen dwa rive la. Nou rive la, mwen menm mwen kwè gen de desizyon ki pou pran pou evite ke jan daksyon sa yo repete, paske pa fè onè popilasyon ki deja an soufrans. Men nan ka sa, pa egzanp, pa rapò a senatè kounye a ki te mennen moun yo kounye a, e se menm jan lè w ap fè yon manifestasyon. W ap fè yon manifestasyon, yo toujou di w, kòm se ou ki siyen manifestasyon an, ou gen pou w reponn de kas, de sesi, sela. E nan ka sa a, pa egzanp, senatè ki te mennen moun yo, e pa gen anyen n ka di yo? Pa gen biwo. Biwo a pa gen moral ase pou l sanksyone senatè. E pa gen moral, ou di? M di w, biwo a pa gen moral ase pou l sanksyone senatè. Èske se moral nan sans sikolojik oubyen moral nan sans moralite? M ap pale w non, m ap pale w nan sans legal tèm nan. Ok. E paske li sikolojik tou wi. E pou m di w pa vòlè, fò mwen menm m gon konpòtman, m pa vòlè. Ah, ok, m konprann nan ki sans ou prale a. Pou m di w pa fè dezòd, fò mwen menm yo pa wè m ap fè dezòd. Ok. Lòske biwo a gen manm anndan l ke y ap endekse nan tèl bagay, nan tèl lòt bagay, e yo gade, tout moun ap gade, pa gen sanksyon pran, ou pa, bon, m ap di w yon bagay, Valéry. Yè m rive nan Sena, m rele, m pale avèk dam ki responsab sèvis la. Responsab? M pa, responsab sèvis k ap pran nòt anndan sal seyans lan. Wi. Lè m pale avèk li, m mande l èske kaye k konn pran nòt la, èske l la? Li di m non, li pa gen kaye, se sou fèy volant yo pran nòt. Ok. Kisa w konnen m al chache? Lè prezidan Lambert te opouvwa, te prezidan, gen yon seyans yo t ap fè, m te fè yon dezòd nan seyans la. Kote nèg yo t ap bat pou yo te antere rapò Petwo-Karibe a, y ap pase kase rapò a pou yo di l pa t vo anyen, donk y ap klase l san swit. M pete zen, yo vin wè yo pa ka klase l san swit, yo di y ap voye l lakou de Lakou Sipèryè dè Kont. M pa t dakò y al voye l Lakou Sipèryè dè Kont, paske m te gade ti kou a. Alò, se te yon apreyansyon ke m te genyen ke kou a fè m wont. M te gad kou a kòm yon simetyè Pòtoprens. M di m p ap voye kou a al antere rapò a e m ap batay. Lè nèg yo fè yon kò, yo fè 17 nèg. Chak lè m di a! Gen 17 ki anvayi m. M fache, m leve mikwo, m frape l, m di m ap pale. Prezidan Kanta, prezidan Lambert. Lambert, li pran yon sanksyon kont mwen. Li fè, yo rele sanksyon an rappel à l'ordre avec inscription dans les registres. Mwen konteste desizyon an, paske m te estime yo t ap ofanse m. Men, li ekri nan kaye a ke yo te fè m yon rappel de l'ordre avec inscription au registre. Wi. Yè, m ale m mande ban m kaye a.